vrèman gen rebondisman ane sa nan chanpyona espanyòl la, ou vin oblije yon ti jan pridan. Paske lè Barcelone te pran devan, li t ap jwe ekstrèmman byen, tout nèg te wè l chanpyon. Paske Atlético pa t bon ditou, epi Real t ap beke plim ni. Epi Barcelone vin ede l kase, 2 ekip sa yo monte sou li. E youn te gentan, e gon lè menm, klasman an te 49 39. Real te gen 49 pwen, Barcelone te gen 39. Men ilèvrè Barcelone potko jwe. E lè l, si l pa t, si l te pèdi, li t ap 10 pwen. Kòm li te genyen, li te mete l a 7 pwen. Jodi an, Barcelone gen 3 pwen sou Real nan on mwa edmi. Kantite pwen an disparèt. Barcelone remoute sou Real, li pase devan l, kon la l gen 3 pwen sou li. Pandan ke lenvès te fèt avan. Men, w ap wè ke Atlético poko janm pran tèt klasman an li menm. Li pran l pwovizwa pou 24 èdtan. Tankou li te genyen l nan men l pandan 24 èdtan, jodi a Barcelone vini l pran afè l. Bon, li pa menm 24 èdtan, yè se pa a 3 è l leve. A 3 è l leve. Bon, li pa menm 24 èdtan. Li te lidè, epi Barcelone jodi a li pran. Atlético poko janm lidè chanpyona a. Tankou m ta di w la, jounen sa fini, lòt jounen an pral rive, se Atlético ki lidè. Li nan mitan Real a Barcelone, l ap goumen avè yo. Barcelone fè yon bon kout tan lidè. Real sot pase yon bon bout tan lidè tou. Li lidè nan chanpyona, li pa fè anpil tan. Atlético. Non monchè, lè pou l te lidè al fè yon vye match nul monchè. Non, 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 li te lidè wi. M t ap tande l wi. Barcelone lidè 18 fwa. Real 4 fwa, Atlético 2 fwa. Konprann? 18 fwa. Sa di Barcelone se yon ekip ki plis domine chanpyona a ke lòt yo. Se Barcelone k ap domine chanpyona a. Wi, sa vle di li t ap domine apre sa l vin fè dezòd. Kounye a mwen menm, lè m te wè pa rapò a jan Barcelone t ap jwe, kantite pwen l te gen, epi lè li krete l plonje desann, Real double l, Atlético double l, e yo te gentan pran bon pwen anplis li. Mwen m te di w Barcelone pèdi chanpyona a. Men m pa t konnen Real Madrid t ap vin eta sa a. Sof ke mwen te di w Ancelotti poko janm fè back to back nan karyè l. Se sou sa sèlman m t ap jwe. Lè w te mande m ki moun k ap genyen l, m te di m pa konnen. Men Atlético ka pase l chanpyon. Men kounye a la, ann pi serye Kimberly. Ann pi serye. N ap mete tout bagay de kote nèt. Ni mwen menm, ni ou menm, nenpòt lòt moun ki fanatik foutbòl, Barcelone merite genyen chanpyona a. Kounye a m nan foutbòl. Konprann byen wi. Se sèl ekip Atlético Madrid gen yon gwo merit, li soti lwen epi l vin rive la, l ap goumen avè yo. Men si gon ekip ki merite genyen chanpyona, m ap pale foutbòl, sa m t ap gade maten an, se Barcelone li ye monchè. Ok. Mwen menm, m pa, ou konn sa k fè m pa dakò avè w, e m pa vle rantre nan pati moun ki kwè ke gon sèl stil foutbòl. Non, non, m pa pale de stil foutbòl non, m ap pale w de ekip la, ekip la, teknikman ekip la fò. Anben, paske l ap jwe yon fout, l ap domine lòt ekip yo, se sa m ap pale. L ap jwe yon foutbòl ofansif. Sa di se bèl foutbòl la, se foutbòl ki pi bèl la, se foutbòl ki pur la. Men Betis ap jwe bèl foutbòl tou. Non, men li pa gen kalite jwè Barcelone. Non, m ka ap jwe bèl foutbòl epi m pa gen kalite an. Fò m gen kalite pou sa. Mwen menm, mwen pa fè pati de moun ki kwè ke. Tande, m pa gen pwoblèm. M pa fè pati de moun ki kwè ke gen yon sèl tip de foutbòl. Pa kont, Barcelone se youn nan ra ekip ki pi souvan fè m soti satisfè de prestasyon yon ekip ke lòt. Sa vle di se ekip ki pi souvan fè m santi m kontan. Paris nou wè k vin konsa a, Paris se 3 dènye mwa yo. Paris pat konsa. Dayè, al gade Paris nan Lig dè Chanpyon an, se yon ekip ki t ap beke, beke. Li pat menm nan top 24. Sa vle di Paris se, Barcelone se vre, Barcelone te vin gen yon ti peryòd krez, men se yon peryòd yon mwa. Men tout peryòd krez n ap pale la, se te nan chanpyona. Se pa paske l pa t ap jwe bèl foutbòl non, se gòl ke l t ap rate yo, men l te toujou ap jwe bèl foutbòl. Kounye la, mwen menm, lè w gade Barcelone, se meyè pwodiksyon an nan foutbòl espanyòl la. Lè w gade Barcelone, Pedri ba w anvi. Ou pran plezi nan Cubarsí. Epi se yon regilarite nan sa y ap pwodui kòm foutbòl. Real Madrid pa gen regilarite nan pwodiksyon l. Sa vle di Real Madrid kapab trè bon nan yon match, li kapab trè bon demen. Apre sa, li kapab vin pwodui yon match mwayen pa rapò avèk sa ou menm ou te expect, pa rapò avèk tout potansyalite ke l genyen. Kounye a, èske se Barcelone ki merite chanpyon? E m pa konnen, men gon bagay tou, mwen kwè ke Barcelone tou, m pap rantre nan lojik ou an, lojik ke si w chanpyon Espay ou pa bat Barcelone, ou se Real Madrid ou pa yon gwo chanpyon, ou bon chanpyon, ou pa bat X, ou pa bat X, ou pa yon gwo chanpyon, m pa rantre nan sa paske se yon chanpyona de 38 jounen, M pa oblije bat Real, m pa oblije bat Barcelone pou m chanpyon, men sa ki enpòtan an se nan yon kous li ye, m ap gentan fò, m ap gentan fèb, m chanpyon. Se paske m te mye kontwole advèsè ke w pa t mye kontwole yo ki fè ke m chanpyon sou ou, menm lè m pa t byen kontwole w. Gen de moun ki kapab di w, pou Barcelone fè yon sipè chanpyon, fòk li bat Atlético Madrid. Gen moun ki kapab di w si Real Madrid pou l fè yon sipè chanpyon, fòk li kapab bat Barcelone. Menm lè Real Madrid pa bat ni Barcelone, li pa bat ni Atlético Madrid sezon sa a. Mentnan. Li pa bat Bilbao. Li pa bat Bilbao. Bilbao bat lidè a. Li pa bat Bilbao, li fè 2 match nul Atlético, wi. Mentnan, mwen menm mwen kwè ke Bon, ann di Villarreal, li bat Villarreal. Men mwen kwè ke Barcelone se meyè ekspresyon an. Si yo chanpyon, y ap fè yon sipè chanpyon an tèm de kalite. Paske se yo ki gen pi bon kalite nan foutbòl espanyòl la. Ou pa ta renmen al enskri nan yon pati politik? M ap tcheke yon pati pou ou wi. Barcelone se meyè, e meyè kisa? Ekspresyon? A Barcelone ke Real. Paske Atletico trè serye. E li gen yon gwo avantaj, li gen pou l resevwa Barcelone, m pa konn kijan sa pral pase. Si l bat Barcelone, l ap nan chanpyona a rèd, bon l tou nan chanpyona a. E Barcelone si pou l genyen chanpyona a fò l al kale Atletico. Pou l kòmanse retire Atletico sou li tou. E pa lòt semèn match sa a? E 16 mas. Lòt semèn. Jodi a 2, lè nou pral moute la, n ap annik pran semèn sa a, ki pral lòt dimanch ap 9. Wi, apre sa. Epi dimanch ankò. N ap genyen match sa a. Sa vle di donk se pral yon match enpòtan. Kounye a la, pwoblèm nan, Kimberly. Men sa fè m di w m pa nan menm ekspresyon an sèlman non. Di w, èske m pa di w ekip la se meyè ekip la? Non monchè, meyè ekspresyon pa meyè ekip. Oh oh, e men m pa ta di m pral mete w nan pati politik. Tande, ou a di m odasye? Tande sa w fè m konprann la, ta di nèg ki nan pati politik yo odasye? Epi nou ap plis mwen konprann sa misye ap di a mesye. Sa vle di depi w nan politik se odasye ye non. Se pa sa. Jodi an la se yo k lidè. Sa vle di se ekip lan lidè. Se li k pi bon. Kounye a mwen menm lè m ap pale, lè m ap pale de meyè ekspresyon an, sa tout moun ap jwe se yo k pi bon. Kounye a fòk li kapab konkretize pa de tit. Paske m pa kwè ke listwa ap kenbe ke Atletico Madrid chanpyon ke m pral di Barcelone te pi bon ke Atletico. Pandan pandan Atletico chanpyon sou li. Pa kont, l ap pi bèl, l ap jenyal menm, pandan meyè ekip lan, se Lig Chanpyon. Mwen menm se nan sa m ye avèk Barcelone. Wi se pi bon ekip lan, e se meyè pwodiksyon jwèt nan foutbòl ewopeyen an tou kou devan tout moun nèt. Men kounye la, fòk li kapab konkretize pa de tit. Kounye a tit lan se se cheminman an k ap vin ba l, anchenman match yo k ap vin ba l sa kòm rezilta. Antouka, Atletico, Athletic Bilbao, sa w te wè? Se sa yo rele yon ekip ki prè pou l chanpyon, pou l mennen batay la. E m te di yon bagay ki te klè, m pa t menm konn statistik m pral bay la la, m pa t menm konnen l menm. Pa gen okenn moun ki ka retire sa nan tèt mwen ke ni Real ni Atletico Madrid, ni Real ni Barcelone, nan kantite talan, m pa kwè yo gen pi bon jwè ke Atletico. Non, m pa kwè sa. M pa kwè yo gen pi bon jwè. Ou konn poukisa? Atletico Madrid se ekip jwè k ap sot sou ban fè plis gòl pou li. Sa si yon ekip jwè k ap sot sou ban fè plis gòl pou li, li tou di w ke li trè bon 11 ke l ap ba w e osi vwa pi bon nan nèg k ap sot sou ban. Se sa l vle di w wi. Paske si l ap jwe avè w, ou bay 11 meyè ou menm, li bay 11 pa l, epi li kanmenm jwè k ap sot sou ban yo osi redoutab. Sa vle di sa l vle di an. Pa egzanp nan match sa a, Lino pa t kòmanse. Molina pa kòmanse, Molina ki pèdi stati titilè li nan Atletico. Pa t genyen tonton an, Alvarez. Epi, li retire Sorloth, li mete Alvarez. Epi, menm Sorloth sa, se li menm ki te fè gòl kont Barcelone. Se de sa n ap pale, sa vle di, jwè k ap sot sou ban, jodi an la, èske Real Madrid gen ban Atletico? Real gen bon jwè blese tou. An m pa, ban m pran tout, non, ban m pran tout moun la, nèt. Èske Real Madrid gen ban Atletico a? Non. Tout moun la, Real Madrid pa gen ban Atletico. Tout moun la nèt, Real pa gen ban Atletico. M ap pale an tèm de kalite nèg k ap sot sou ban. Real Madrid pa gen, pa gen pi bon jwè ke Atletico. Nan sa n ap pale la. E Si w ap retire endividyalite Real Madrid yo, Vinicius, Rodrygo, Mbappé, Bellingham, Atlético Madrid se pa yon ekip ki nan sa n ap pale la. Men ekip lan se yon ekip ki kostod. Men kounye a si w ap pran efektif lan, m pa kwè non. M pa kwè ke ni Real ni Barcelone gen plis jwè non ke Atlético. Lino te kòmanse. Barcelone ane pase, pa ane sa. Men kiyès pa Barcelone yo ye menn? Lè w di m se menm moun yo nou konnen yo wi. Lè w di m Barcelone se menm moun. Se Ferran Torres k ap ranplase Lewandowski. Se Gerard Martin, tande, se Gerard Martin k ap ranplase Balde. Men Atlético Madrid m ka di w e Lino k ap ranplase Galan. M ka di w se Alvarez oubyen Sorloth k ap ranplase Alvarez nan ka Robert Lewandowski an li menm. Se de sa m ap pale wi. Kounye la, an nou pran Atlético kòm ekip. Pa bliye ekip sa gen Azpilicueta, ou gen Axel Witsel. M ap pale de jwè, ou kapab di vieux reste, men ki kapab pèmèt ekip lan anchene, ki kapab pèmèt ke ekip lan byen jere rotasyon an. Atlético Madrid mwen, mwen kwè l devan, m kwè l devan ni Real ni Barcelone nan sa. M ap pale de an tèm de kantite jwè ke ekip sa yo menm yo genyen. E se sa k fè n ap wè ke lè yon ekip ap jwe avèk Atlético Madrid, si w pa tou tiye Atlético, Yo gen pi bon mitan teren ke Atlético. L ap manje w. Non, mwen menm. O nivo datak, wi, men yo gen pi bon. Non, mwen menm se nan kantite a m ye. M pa nan, e pa nan pi bon mitan teren non. Kounye a, èske jodi a Real Madrid gen pi bon mitan teren ke Barcelone? Mwen, men ba la non. Mwen, mwen, mwen nan kantite a. Mwen nan kantite a. Ane sa la, pa egzanp, si se pou ane sa pa gen okenn ekip non ki gen pi bon mitan teren ke Barcelone. Kiyès k ap rantre pou Atlético? E Correa k ap rantre pou Atlético wi. Kiyès k ap rantre pou Real Madrid? Se Endrick wi. Arda Güler k ap rantre wi. Kounye a ant Arda Güler, Endrick, kiyès ki pi bon ke, èske yo pi bon ke Correa k ap sot sou ban pou Atlético a? Sa pa menm gen foto non. Sa vle di, an tèm de nèg k ap sot sou ban. Kounye la, Atlético, Alvarez, sa w wè de Alvarez ou menm? Ki Alvarez? Julian? Ou pa gen 2 non. Non! Misye ap pwouve ke l te gen rezon kite City. Paske tout bagay la, si w kite kon la w al kote w ale a epi w p ap regle anyen. Tankou jan bagay la te kòmanse pou li. Lè gon bann nèg ki t ap choute sou li a boulèt wouj. Èske mwen m pa t ladann tou? Si m raple memwa m, m sonje m choute sou li tou. Paske m pa t janm, mwen, byen ke m choute sou li a, paske m pa t janm dakò l kite City mwen menm. Men, misye li menm te deside, mwen m te di m p ap kite City pou Atlético. Kon la, misye li menm deside, li pral fè lòt wout la. Li pral yon kote ki mwen fò, men li panse li menm endividyèlman l ap pote yon bagay epi l ap pèmèt li grandi. Jodi a la, e misye nan goumen kòrèkteman la pou l meyè jwè. E si Atlético chanpyon chanpyona a, e misye k ap meyè jwè chanpyona a. M pa menm kwè sa gen dout. Hein? M pa menm kwè sa gen dout. Wi, e misye k ap meyè jwè chanpyona a. Misye an Lig dè Chanpyon, l ap ede Atlético, yo pral jwe kont Real la. Si yo pase, Atlético pa ka pa pase pou Alvarez avèk Griezmann pa jwe yon gwo match. Pa jwe yon gwo seri. Men kòm mwen Real Madrid malad nan dènye, Real Madrid malad wi, malad nan dènye limit li. Pa rapò avèk dènye, m pa konn si Valverde ap jwe pou yo madi. Demen ap gade èske Valverde ka jwe. M pa konnen. Bon konn ap, ant vin mete w avèk ou ka jwe, de bagay diferan. Fòk jwè a ka jwe vre. E mwen pa konnen. Men e pari Alvarez la pou le moman li reyisi. Misye ka fini meyè jwè chanpyona Despay la. Misye ka chanpyon. Bon, li pap ka fini meyè bitè paske Lewandowski gentan gen yon bèl avans. Men li ka fini twazyèm meyè bitè. Dèyè do Mbappé. Ki ap. Aprè bèl viktwa sa ke ekip FC Barcelone nan fè, ebyen Barcelone parèt anlè anlè nèt, kidonk yon viktwa ki enpòtan, vrèman enpòtan pou ekip FC Barcelone nan ki bat ekip Real Sociedad la lakay li, ebyen anpil pale fèt, sitou fan ki te kontan kay ba kay ekip Sociedad la ki te tonbe nan match ale a, ebyen jodi an la fan sa li menm li jwenn jistis li. Yon katon wouj ki bay vrèman bonè, byen bonè nan match sila. Ebyen katon wouj sila ta pral koze ekip Real Sociedad la mezi 9 jwè li yo, yo menm yo te regwoupe yo nan kare a malgre yo regwoupe yo ebyen rebon yo fasil, yo menm yo te toujou jwenn ekip FC Barcelone nan kote Barcelone arive fè viktwa bat ekip Real Sociedad la e pran tèt klasman pou kont li nan Liga. Kidonk Real Madrid ki gen gwo difikilte la nan moman yo la, Real ki pa gen ekilib nan jwèt li pèdi Dani Ceballos, ebyen se vrèman difisil pou ekip merengue yo, kidonk merengue yo ki pa konn kisa yo pral fè fas avèk Atletico Madrid madi e deja gen bouch pa gou andedan ekip la, sitou aprè chanjman Kylian Mbappé yè pou te rantre avèk Endrick la, ebyen sa li menm li anpil fan Real la pat renmen chanjman sa, ebyen. Ancelotti se li menm ki pral konnen kòman li menm li pral fè nan sa ki gen pou avèk dosye sila. Barcelone li deja enpoze l trè lajman fas avèk ekip Sociedad kote l pran 3 pwen an. Barcelone ki gen 3 pwen davans sou rival dirèk li ki se Real Madrid, yon pwen davans sou ekip Atletico Madrid la. Kidonk Barcelone li menm Sociedad rete nan nevyèm plas la, li pat kapab fè plis efò aprè katon wouj la, katon wouj la ki ta pral plonje yo konplètman, yo pat kapab fè anyen pou yo te kapab batay kont ekip FC Barcelone nan ki te nèk kenbe yo anba kò yo, dayè yo pa fè tir kadre nan match sila kont ekip FC Barcelone nan. Epi gen lòt match ki te genyen tou nan Liga, te genyen ekip Leganes la ki bat ekip Getafe a yon gòl a 0. A 0, epi te genyen match tou ki t ap jwe nan peyi Angletè kote ekip Newcastle la tonbe lakay li fas avèk Brighton ki elimine l nan FA Cup lan. E Serie A, te gen plizyè match ki t ap jwe nan Serie A kote ekip Monza tonbe lakay li 2 gòl a 0 fas avèk ekip Torino a, genyen Bologne ki bat 2 0 ekip Cagliari a, Genoa fè match nil 1 bi patou avèk ekip Empoli an. Pou kwè li la, Milan Empoli an plis ekip AS Roma kont ekip Como, Como k ap fè yon bèl kanpay nan chanpyona sila, ebyen rete match sa yo pou yo menm pou yo jwe. Ekip Real Madrid la ki vrèman an difikilte pral gen pou l jwe fas avèk ekip Atletico Madrid la, ebyen selon Ancelotti, bagay yo pa parèt fasil ditou, si se jan y ap jwe a yo p ap kapab jwe kont ekip Atletico Madrid la, yo p ap kapab bat li, kidonk deklarasyon antrenè a li vrèman parèt difisil pou ekip Real Madrid la. Pou nou wè byen rapid klasman nan Liga a kòman sa ye, ekip Barcelone nan se li menm ki okipe tèt klasman aprè 26 joune jwe kote yo gen 18, yo fè 3 match nil, yo pèdi 5 match, yo genyen diferans de gòl yo ki bay avèk 46. Se yo menm ki okipe tèt klasman avèk 57 pwen. Kidonk ekip ki vini dezyèm nan se Atletico Madrid ki jwe 26 match, 16 viktwa, 8 nil, 2 defèt, 27 gòl se diferans ekip ATM nan. Epi ATM li gen 56 pwen, se li ki dezyèm nan klasman Liga a. Twazyèm pozisyon Real Madrid relege nan twazyèm plas la avèk 54 pwen nan paske yo te pèdi kote yo jwe 26 match, yo fè 16 viktwa, 6 match nil, 4 defèt, 30 se diferans de gòl Real Madrid genyen avèk 54 pwen. Ekip Athletic Bilbao a ki te tonbe fas avèk ekip Atletico Madrid la, ebyen li menm li okipe katriyèm plas la avèk 48 pwen, yo jwe 26 joune, nan 26 joune sa fè 13 viktwa, yo fè 9 match nil, yo pèdi 4 fwa, kidonk ekip ki pèdi mwens nan Liga a jis mentnan se ekip Atletico Madrid la ki pèdi 2 fwa deja, kidonk ekip Athletic Bilbao a gen 48 pwen, yo menm yo gen diferans de gòl ki se plis 21, ekip senkyèm nan se ekip pou n pale de Villarreal li menm ki jwe 25 match, yo deja fè 12 viktwa, 8 nil, 5 defèt, yo gen diferans de gòl plis 13, yo genyen 44 pwen, se yo menm ki an senkyèm pozisyon Liga a an atandan, ebyen yo menm yo jwe la pou konnen si yo kapab ogmante pwen yo. Ekip a Barcelone sa li menm ki t ap jwe jodi an la, nou jwenn yon Barcelone ki te vrèman toufe ekip la malgre byen bonè depi nan twazyèm. Sociedad ki te deja ap pran nan òje pyèj Barcelone nan, yo te make yon gòl òje, kidonk Sociedad pèdi e Dani Olmo se li menm ki eli MVP nan match sila aprè Dani Olmo fè 2 pas, make gòl e se li menm tou katon wouj la te pran se sou li ki jwè a li menm li ta pral kenbe aprè yon tantativ li menm li t ap fè l te deja prè pou sa pou l te kapab rantre nan kan advès la ebyen defansè Real Sociedad la te kenbe l koz katon wouj la ebyen Dani Olmo se li menm ki soti lòm di match Marc Casado li menm ki make la li make nan sa ki gen pou wè avèk ebyen gòl ofisyèl li nan Liga a. E lòt dosye toujou ki genyen n ap raple w ke ekip FC Barcelone sa li menm li kontinye kote l poko pèdi match pandan ane 2025 la Barcelone li menm li deja poko pèdi pandan ane 2025 la pou 15 match ke yo jwe se 12 viktwa yo deja fè nan 15 match la 12 viktwa epi 3 match nil. Kidonk Barcelone nan 2025 la pa konnen sa k rele defèt la se 15 match 12 viktwa 3 match nil ke yo fè e yo deja bay 52 gòl. Yo jwenn yon FC Barcelone ki vrèman ofansif kontinye ap mete advèsè yo an difikilte malgre sondaj fèt montre Barcelone se Real Madrid ki gen pousantaj pou l ta ranpòte Liga a men. Bagay yo pa parèt klè ditou sou tèren, se lòt bagay. Pichichi a li menm nan Liga a, n ap pale de Robert Lewandowski, li deja ajoute gòl nan sa ki gen pou avèk kont gòl li a 21 jiskaprezan la nan Liga a, li menm li gen 21 gòl kote li an tèt pou 37 match jwe tout konpetisyon konfondi pou atakan polonè a, li menm li deja make 34 gòl, 3 pas desizif, kidonk Mbappé rete a 17 gòl pa l la. Lewandowski kontinye ap etone moun nan chanpyona Espay la e li fè konnen tou deklarasyon li te fè nan jou pase yo ke l santi l trè jèn, li santi l li jèn kòm yon nonm de 25 an. Kidonk li kontinye ap make gòl pou 37 match jwe, 34 gòl, ebyen se vrèman yon bon chif pou atakan polonè a ki kontinye nan Liga a ap make gòl pou ekip FC Barcelone nan, poukwa pa nan tout konpetisyon konfondi ke Barcelone ap jwe, ebyen nou toujou jwenn Lewandowski ki kontinye ap make gòl. Nasser Al-Khelaifi li reponn aprè li menm li te vin kòm pèsòn ki gen enterè, kidonk pwokirè fransè nan sa ki gen pou avèk afè pelaj vizan Arnaud Lagardère, ebyen Al-Khelaifi li menm li fè konnen tout fot sa yo, li afime egalman ke li menm Lafrans se yon pati ke l pran kont envestisman Qatari a.